men w, frape men w. Ou menm Bondye ap fè mèvèy nan lavi w, frape men w. Frape men w, frape men w, frape men w. An nou kriye twa bèl anyo. An nou kriye Bondye m nan fè mèvèy. Leve men w, leve men w, leve men w, leve men w. Leve men w. Bondye nou an se yon Bondye mèvèy, leve men w. Se yon Bondye mèvèy li ye, si mwen avè w. Grenn bal mawon, si mwen avè w, gade, enben, vye kouri yo pa fè, gade, vye tansyon moute nou, plis ke jan li ye a, leve men w, an nou kriye Jezi m nan fè mèvèy. Jezi m nan fè mèvèy. An nou kriye Jezi m nan fè mèvèy. Jezi m nan fè mèvèy. Jezi m fè w konfyans nèt ale. Jezi m fè w konfyans nèt ale. Jezi m fè w konfyans nèt ale. Jezi m fè w Jezi m fè w konfyans nèt ale. An nou kriye glwa bèl anyo! An nou kriye glwa. Li wa. Legliz Bondye beni w. Disons ensemble, merci Seigneur. Merci Seigneur. Disons ensemble, merci Jésus. Alors nous remercions le Seigneur d'une façon spéciale maten an, paske nou gen yon tèl privilèj kote ke nou genyen yon mikwo nan men nou pou ke nou kapab pale la parole de Dieu. E si ou la maten an, se pa yon aza, paske lè yon pitit Bondye, yon sèvant, yon sèvitè de Dieu, li lakay Bondye, ebyen se yon bagay espesyal. Se pa pou san rezon, nan Matye chapitre 24, li di ke sa k fè twonpèt la poko sone, men se pou tout eli yo kapab rasanble. Amen wi. Alò, nou di Bondye mèsi paske li pèmèt ke pastè Sam te avèk nou nan jou pase yo, e jodi an, e depi kèlke jou, pastè Smith ansanm avèk nou, e nou di Bondye mèsi pou sa. Anpil pitit legliz lan t ap tann, ebyen, pastè vini pou yo kapab wè l, pou yo konnen kòman li ye. Dieu soit loué, nou wè pastè se gwo nèg l ap gwo nèg, konprann, nou di Bondye mèsi pou sa. E madanm nan fè yon bon travay nan jou ke nou pa t wè yo. Alò, e nou M envite w kapab ouvri Bib ou avèk nou pou nou fè yon ti pale ansanm maten an, kote ke nou pral li pou ou nan Jan chapitre 8 le verset 12. Jan chapitre 8 le verset 12. N ap di w pa pale e koute atantivman. Jan 8 verset 12. Puis Jésus leur parla encore, disant, Je suis la lumière du monde. Celui qui me suit ne marchera pas dans l'obscurité, mais il aura la lumière de la vie. Alò, sa se vèsyon pa m nan ki diferan pa rapò avèk vèsyon Louis Segond an. Alò, se menm pawòl yo, se menm siyifikasyon yo, men gen de mo ki parèt sinonim. Alò, maten an, nou pral fè yon ti pale rapidman de la lumière. La lumière, se tèm sa ke n ap eseye wè ansanm maten an. Limyè, ki sa sa vle di limyè? E nou wè premye syantifik, premye sila ki kreye limyè, li rele Letènèl dèzame. Nan Jenèz, y ap montre nou ke, ebyen, kòman tout bagay te kreye, e yo te montre nou kòman lalimyè li menm li te parèt. E nou pral jwenn solèy la, natirèlman, e lèzetwal, lalin, ebyen, yo reprezante lalimyè. E nou pral jwenn, ebyen, genyen yon sila ki li menm t ap panse, ki rele James. Nou genyen James, ki se yon Britanik, ebyen, li t ap panse pou l wè kòman, ebyen, li te kapab envante lalimyè. E li t ap eseye itilize, ebyen, kèk bagay syantifik pou l ta envante lalimyè, men li potko kapab atenn ansanm avèk, ebyen, objektif lan. E nou pral wè Thomas Edison nan lane 1879, 22 oktòb, ebyen nou pral wè Thomas Edison ta pral akonpli, ebyen, travay sa pou ke l ta pral kreye sa yo rele anpoul elektrik, li ta pral ba nou sa yo rele lalimyè. Pou yon moun ebyen kapab byen konprann de sa ke nou pral pale a, nou fè yon ti pakou pou ou, pou nou moutre w kisa ebyen ki limyè la. Yon limyè se yon objè ke w itilize pou kapab klere ebyen kote ke w ap mete pye w, kote ke ou prale. Mentnan, si nou di ke nou pral pale de lalimyè, epi nou kòmanse konsa, èske n ap rete la? Non. La nou fè w wè limyè sur le plan physique, men nou vle desann pou ke nou kab moutre w limyè sur le plan spirituel. Mentnan, maten an, an nou gade pou nou wè. E dans la spiritualité, n ap prezante, ebyen, twa egzanp de la lumière ansanm avèk ou. Nou genyen premye egzanp ke nou kapab prezante ansanm avèk ou maten an, ebyen, ki se Jezikri. Wi, Jésus-Christ est notre lumière parce qu'il a déclaré, Je suis la lumière du monde. Celui qui me suit ne marchera pas dans les ténèbres. Mentnan, Jezikri, ebyen, se yon egzanp de la lumière. E yon moun ki gen Jezikri nan lavi l, sa vle di ke li p ap mache nan tenèb. E kisa sa vle di? Tenèb isi, li sinonim de peche. Mentnan, yon moun ki te nan mond lan, ki potko remèt Kris lavi l, sa ka rive, ou te yon moun ki te onèt, ou te yon moun ki te respektyez, si se yon fi ou respektyez, si ou se yon moun ki te dakò bay tout sa ke w genyen nan zòn nan, tout moun ap temwanye, entèl se yon bon moun. Ou ta fè yon bon vwayaj, vwala ke sa ka rive, yon sè an legliz la ka mouri, pa gen 5 moun nan antèman l. Men ou menm, ou ka poko asepte Jezi Kris, men lè w mouri, ou chaje moun nan antèman w, pa gen kote pou yo mete machin, pa gen kote pou yo mete elikoptè, pa gen kote pou yo mete bato, paske se pa yon kinenpòt moun ki mouri, men se yon moun de valè. E m ap di w an verite, depi w poko resevwa la lumière qui est Jésus-Christ dans notre vie, dans ta vie, ebyen n ap di w ke ou poko, ebyen, regle anyen serye. Wi, ou travay byen se vre sur cette terre. Kote ke yo gade yo wè entèl li fè anpil zèv. Lè moun malad, si l gen yon machin, li mete l disponib pou kapab transpòte moun lopital. Si yon moun gen yon tèt fè mal, li prè pou l kase yon fèy pou l bouyi yon te ba ou. Wi, ou fè sa yo se vre, men èske ou fè konesans? Èske, ebyen, ou aksepte limyè sa nan vi w? E lè w pa aksepte Jezi Kris nan lavi w, ou mache jan w vle. Lè w pa aksepte Jezi Kris nan lavi w kòm limyè ke n ap pale la maten an, ou viv jan w vle. Ou viv vay ke vay. Paske lè w pran egzanp, lè yon moun ap mache nan yon fènwa, ebyen, Jezi Kris li aksantye olye de fènwa, li di ténèbres. Il y a une grande différence, ebyen, entre ténèbres et fènwa. Oke? Kisa sa vle di? Lè yon moun li nan fènwa, sa ka rive l wè yon moun, men l pa ka wè moun nan byen. Men l wè lonbraj moun nan ap vini, li wè gon moun k ap vini. Li pa ka di, an, sa se frè Ronaldo k ap vini. Men li oblije wè yon moun k ap vini, yon moun k ap vini. Paske li nan fènwa. E fènwa, li kòmanse, ebyen, lò, apati de 7, 8 è, ebyen, fènwa kòmanse ap avanse. Men kou kòmanse rive nan 2 zè di maten, an 3 zè, ou nan yon fènwa pwofon, sa yo rele li te tenèb. E la pou la, yon moun ki poko asepte Jezi Kris nan lavi l, ebyen, ou nan yon pwofon tenèb. A la minit ke ou aksepte Jezi Kris nan lavi w, kounye a ou pral rejte, ebyen, les œuvres du ténèbres qui est la haine, l'hypocrisie, la méchanceté, ebyen, l'idolâtrie, la magie, la sorcellerie, la querelle, tout sa yo pral rejte yo, ebyen, lè sa, ou kòmanse, ebyen, genyen sa yo rele la lumière. Anpil moun panse lè yo legliz, sa vle di ke yo genyen la lumière. Paske la lumière, ebyen, a des œuvres contraires à ceux, ebyen, du ténèbres. Nou di ke la lumière, ebyen, li genyen des œuvres ki kontrè avèk, ebyen, zèv tenèb. Yon moun ki nan tenèb, li dakò, Ebyen pou l joure moun jan l vle, sa k sot nan bouch li l di moun, paske li san limit ak bouch li. Men m ap di w sè m, frè m, wi sa ka rive yon moun joure w, sa ka rive yon moun, ebyen li pase dwèt li nan figi w pou l, ou konprann, li menase w kalòt. Ou menm ou wè tout sa w ta dwe di l, men antanke kretyen ou gen jouk levanjil la sou ou, ou souke tè, souke tèt ou. Men ayè, lòske ou potko resevwa lalimyè nan lavi w, ou te ka di moun nan sa w vle wi. Ou te ka, ebyen, vole nan kòlèt moun nan. Men jodi a ou se sè entèl, ou pa yon brigan ankò. Ou se frè entèl. E sa fè tris pou wè yon moun ki di ke li legliz, ebyen se li menm k ap leve rad li nan tèt li avan yon moun pale ansanm avèk li. E sa fè tris pou wè yon moun di l legliz, yon krikrak se bouch li ou tande nan zòn nan, nan mache a, nan lekòl la l ap pede joure. Lè sa ou poko resevwa lalimyè. E sa fè tris, lè yon moun pèdi afè l, e pou yo di se ou k pran l. Lè moun nan pèdi ti kabrit li, moun nan pèdi lajan l, moun nan pèdi, ebyen sandal li, rad li, ebyen pou yo pase yo wè se sou rad la ye, sa fè tris. Lè sa w ap pratike sa yo rele, ebyen zèv tenèb. Pa bliye nou, nous ne parlons pas, ebyen, du ténèbre, ebyen, physique. Mais ici on est, ebyen, dans la spiritualité. E tenèb, ebyen, espirityèl la, se kisa l ye? Lè w ladan l, ebyen, w ap fè yon bann bagay ki kontrè avèk sosyete a. An sosyoloji, yo di ke tout sa ke w fè, ebyen, ki deranje moun, ou ta dwe mande moun nan padon. Ok? Sa vle di, gen de moun, li pa gen ti kal konsyans pou l konnen lè l vòlè, li deranje sosyete a. Lè l vòlè, li deranje moun. E kòmsi m ta di, piske lè w nan fènwa, ou ka frape avèk yon moun, ou pa konn ak kiyès ou frape, ou ka pral rive sou yon moun w ap frape, men ou pa wè si w pral frape moun nan. Se konsa sa ye, espirityèlman. Moun nan l ap fè dega, li pa gon ti kal konsyans. E sa ka rive ou nan legliz, jan ke m t ap di l talè a, men ou poko genyen limyè sa ki travèse nan lavi w. E si n ta gen yon tablo, nou t ap montre w ke limyè sa, men kòman lè w fèk resevwa Jezi Kris nan lavi w, kòman li ye. Li tankou yon pwen. E atravè, ebyen, ansèyman ke w ap tande, atravè Labib, atravè la parole de Dieu, atravè etid, ebyen limyè sa li kòmanse l ap pran, l ap grandi. E sa fè tris pou wè yon moun li pa dakò vini dan letid, li pa dakò vini, ebyen vin tande mesaj. E m ap di w, w ap wè lavi w li prale de mal an pire. W ap wè lavi w pa ka temwanye ke w se yon kretyen paske w gen pwoblèm lapawòl. Ebyen, maten an m ap di w, envite Jezi Kris nan lavi w. Paske Jezi Kris deklare tèt li ke l se limyè. E tout moun pa gen Jezi Kris nan lavi w, menm si w te gen lajan, menm si w te gen oto, menm si w te gen bèl kay, n ap di w ke, ebyen, ou pi malere. Paske w poko gen nonm sa nan lavi w. Nikodèm panse ke li te genyen, ebyen, anpil ar oratwa alepòk. Nikodèm panse ke li te gen anpil konesans. Nikodèm te konnen anviwon 113 lwa nan tèt li. Ebyen, nan Jan chapitre 3, y ap montre nou ke nan antretyen Nikodèm avèk Jezi Kris, Nikodèm potko janm konnen anyen. Paske li potko fè fas ansanm avèk nonm sa ki se Jezi Kris. E Nikodèm pral wè depi tout konesans ke li genyen, ebyen li potko janm gen okenn konesans. Se pou m di kisa sa ka rive, ebyen ou pase nan tout gran inivèsite ki gen sou planèt la. Men m ap di w, depi ou gen Jezi Kris nan lavi w, ou poko gen okenn konesans. Wi, sa ka rive ou genyen, ebyen, gwo degre nan masonlòj. Sa ka rive ou genyen tout liv w ap li pou rale de movèzespri desann. Lè w ap rale movèzespri yo, se vre, yo tranble latè. Lè w ap rale movèzespri yo, se vre, yo tranble simetyè. Men m ap di an verite, kèlkeswa bòkò, kèlkeswa, ebyen, wougan, kèlkeswa, ebyen, nèg ki panse ke yo se masonlòj, yo panse yo gen konesans, m ap di yo, yo poko gen anyen. Paske yo poko gen Jezi Kris nan lavi yo kòm limyè. Ebyen, non sèlman nou wè ke la limyè, Jezi Kris se yon egzanp de la limyè, e nou wè la pawòl, la Bib, li se yon egzanp de la limyè. Paske la Bib la deklare nan Sòm 119, le vèsè 105, li di ke Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Wi, lòske w fin resevwa Jezi Kris nan lavi w, men w bezwen Labib kòm yon mi, kòm yon miwa. E w bezwen Labib, ebyen, kòm yon limyè. E pa gen moun k ap li Labib pou wè vi l rete menm jan avèk lè l te nan mond lan. Il suffit ke li li, li pa konprann. E m ap di w si w li, Bondye fè gras, li ba nou pastè Smith, li ba w pastè Sam, ebyen, ou ap li ou pa konprann. Ebyen, vin kote Jezi. Vin kote pastè, dizon. E lè w vini, l ap ede w, l ap eklèsi w. E depi w li, ou konprann, lavi w pa ka rete nenpòt kòman. E tout moun ou wè, vi yo pa ka dwat. Tout moun ou wè, vi yo pa ka konfòm paske yo gen pwoblèm lapawòl. Paske Labib di, pèp mwen l ap mouri pa fot de konesans. E kounye a tou, lòske ou fin tande, ebyen kounye a ou dwe aplike. Sa ka rive w ap tande pawòl la se vre chak jou, men w pa dakò, lapawòl li pèse w. E lè konsa, lavi w p ap janm ka mache byen. Paske ou pa kite la lumière de la parole de Dieu li fè wout nan lavi w. E m ap di w sè m frè m, ou menm ki kite la lumière de la parole de Dieu li fè wout nan lavi w, se pou ou l ap bon. E pa pou san rezon nan Sòm 27 le verset premye li di, De qui aurais-je crainte? E li di, L'Eternel est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je crainte? Lè ou genyen Letènèl nan lavi w kòm limyè, ou pa bezwen krent anyen. Ou pa bezwen krent ti malfektè. E m ap ouvè gagann mwen pou m di l, sou do Jezi, lè ou genyen limyè de la parole de Dieu, ou pa bezwen pè moun k ap pèsekite w, ou pa bezwen pè moun ki di y ap manje w, paske avan yo manje w, fò yo ka manje Jezi. E depi yo pa ka manje w, jèn fi, jèn gason, vyeyar, adilt, n ap di w, Ebyen ou pa bezwen pè anyen paske ou anndan Jezi, ou sou do Jezi, ou avèk Jezi tout kote ke ou pase. Ou Ayiti ou avèk Jezi. Ou aletranje ou avèk Jezi. Paske Jezi Kris di, ebyen mwen ansanm avèk ou tou lè jou jiska lafen di mond. Maten an, èske ou vle kite lapawòl de Dye antre nan lavi ou pou l konvenk ou, pou l korije w? Paske, genyen plizyè travay lapawòl de Dye li fè nan lavi yon kretyen selon.